Mezanmi kòman nou ye, kòman nou ye? La se konsa granmoun nan t ap monte mòn nan kote antèn Natcom a Digicel ye a pou l te anvayi gang a sapat yo. Donk sa e ti mesye udmo yo k ap deplwaye la pou kadriye kote gang yo a chape poul yo. Donk se konsa granmoun nan t ap rive sou nèg yo anlè nan mòn nan. E n ap gade la, sa se ti antèn nan. Men wè, gade kòman yo ap ranpe atè a la. E dèyè mi an chaje plizyè la, yo fin fou. La kout bal ap fè mikalaw nan dèyè yo la, men, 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 men youn k ap chape. Men youn ki pran raje pou li, k ap chape pou li. Gade, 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 wè nenpòt 5. Se konsa ti mesye yo t ap lage, se konsa gang a sapat yo t ap lage pye yo an 40, lè bòy swat utag udmo te anvayi yo anlè mòn nan. Gade, gade, gade jan youn ap lage la. La yo fin fou, yo fin fou la. Ou konprann, kout bal kout, yo pran bal koupe senti, yo fin fou. Se konsa ti mesye yo te rive an bèt sou gang a sapat yo. Donk blende a rive devan gwo antèn nan, nèg yo gaze, e aprè ou pral sezi wè sa k pral fèt la. Ou konprann? Aprè gaz, nèg yo met, nèg yo fè pye tè. Ou konprann? Yo antre al verifye nenpòt sa yo jwenn la, yo pa responsab. Ou konprann? Travay serye. Operasyon serye k ap mennen la. Se operasyon gason pa kanpe. Ou konprann? Donk apre sa, se konsa ti mesye yo, lè yo fin baleye gwo antèn nan, se konsa yo t ap pwogrese vè ti antèn nan, donk pou y al konnen kisa ki gen ladan l. Paske se chache y ap chache yo menm. Konprann? Se chache y ap chache. Gang a sapat yo, gen kèk jou depi yo te loje nan antèn nan, yo t ap bay baz e polis lan ki nan Gospierre lan pwoblèm. Donk, ti mesye yo pran desizyon, yo di non, gang a sapat yo rive twò lwen, paske y a 5, yo rive twò pre yo, donk y a 500 mèt de yo menm, ki pa menm yon kilomèt. Donk se konsa ti mesye yo rive nan ti antèn nan. Nou konprann? Sa k rive yo, ti mesye yo pa responsab. Donk se konsa nèg yo fè penetrasyon, yo antre anndan espas la, y ap chache kote gang a sapat yo kache pou yo met bagay nan men yo. Donk la, se konsa ranfò gang a sapat yo t ap rive. Yon zoreken blan avèk moto. Men malgre sa, lè yo rive pou jan zen an te melanje nan men yo, yo pa t ka koule. Gade yo a gwo, gwo gita yo nan men yo dèyè moto. Y ap desann. Se konsa, udmo, yon gwoup udmo avèk utag te deplwaye nan raje a, nan direksyon gang yo te fè lè yo t ap chape poul yo. Yo t ap al chache nèg yo pou yo met bagay nan men yo. Donk, se konsa nèg yo ap verifye yon seri de kay e ke gen moun ki di yo bandi yo se la yo te pran direksyon yo te fè. Donk, nèg yo ap chache gang yo seryezman la. Sa a se yon operasyon serye. Pandansetan, Polifront kenbe anba pou nou, kèlkeswa perimèt gang yo ta gen chans pou yo pakouri pou yo chape, y ap jwenn nèg k ap met bagay nan men yo. A, se konsa nou t ap fè yon pase men nan wout la avèk yon seri de moun de bòn volonte ki t ap ban nou kout men pou yo pase men nan wout la pou nou. La fènwa tonbe sou nou, men malgre sa nou pa dekouraje, n ap travay donk pou n ta amelyore wout la pou machin ka rive anlè nan antèn nan avèk fasilite. Donk travay serye. Men granmoun nan, men granmoun nan.